Nou toujou nan Centro Médico Beto e la nou gen ansanm avèk nou yon kliyan satisfè ki pral pale de kijan li te wè sèvis la. E freo, kijan w rele? Mwen rele James Saint Georges. James Saint Georges. Kijan ou te wè sèvis la nan Centro Médico Beto? Nan Centro Médico Beto, sèvis la vrèman pafè. Kijan yo te akeyi w? Bon, yo akeyi m trè byen. E nan resepsyon an, nan akèy la, e chilyen yo resevwa m trè byen. E yo ban m bon sèvis. Mwen pa pèdi anpil tan pou m jwenn sèvis. Kijan relasyon an ye ansanm avèk Doktè Louis? Èske ou ka fè yon ti pale moun yo de Doktè Louis? Bon, Doktè Louis li menm, se yon doktè ayisyen ki etidye isit Chili, men ki gen yon fòmasyon espesyal, byen antandi. Men mwen gen plis ke 1 an avèk doktè an, pa pou yon maladi gastwo ki t ap ban m pwoblèm, ki melanje avèk strès e tou sa. A lèd de doktè a, m vrèman satisfè de sèvis lan, de tretman yo, byen ke se yon tretman a lon tèm ke tretman an te ye, men m vrèman satisfè de tretman ke li ban mwen an. Donk, ki diferans ou fè ansanm avèk lè w vin nan yon klinik kote ke gen yon doktè ki pale ayisyen? Èske se konprann ou vin konprann tèm yo pi byen? Bon, byen antandi m konprann tèm yo pi byen, paske mwen menm m pa twò abil nan espanyòl, men m vrèman konprann tèm medikal yo, epi m vrèman santi m retwouve m nan mwen menm, paske m eksplike doktè a tout ti detay ke mwen menm ke m genyen. Paske si m t al nan yon klinik, byen antandi, tipikman chilyen, m pa t ap gen yon abilite pou m te eksplike l tout ti detay ke m te genyen, tout ti pwoblèm e tou sa. Men avèk sa, m eksplike l tout pwoblèm ke m genyen, epi li rive konprann mwen, epi li ban m fè analiz an konsekans, epi ki donk mwen jwenn solisyon a pwoblèm mwen yo. Donk, ki konsèy ou gen pou kominote ayisyèn nan nan peyi Chili? Bon, pou kominote ayisyèn nan, ke konsèy m ta ka bay, m ba moun nan kominote an, byen antandi, m ka refere yo nan klinik lan, paske se vrèman yon klinik ki non sèlman y ap akeyi w byen, w ap jwenn plizyè espesyalite ladan l tou. Se pa sèlman medsin jeneral, ou jwenn plizyè espesyalite, irològ, dèmatològ e tou sa. Bon, m konseye yo tou, sitou fanm ansent yo, pou yo ta swiv yon tretman avèk Doktè Louis, y ap jwenn anpil, y ap jwenn bon solisyon. Dakò, se yon plezi pou n te kapab fè ti pale sa a, donk nou swete w bon vwayaj pou al lakay ou. Ok, mèsi anpil. Dakò. A ou menm tou. Ok, dakò. Dakò.